anpil gwo kout chapo al jwenn lapolis nasyonal, responsab yo, direktè jeneral lapolis la Michel-Ange Gédéon, tout gran kò lan, tout polisye ki te mobilize seryezman yè, malgre te gen ti gwondman bò kote yo, ti plenyen, piske yo te bezwen jwenn ki kote pou yo vote, te gen ti difikilte, men prezidan Konsèy Elektoral Pwovizwa lan, Léopold Bélanger, nan mitan jounen an, te bay garanti polisye yo ap vote kòrèkteman, piske yo te an deplasman sou tout etandi tèritwa a. Enben, gwo kout chapo pou popilasyon ayisyèn nan ki li menm pran angajman l pou di l ap pran desten l an men yè pou kapab al pran chimen vòt. Enben, gen aplodisman ki sòti nan G50. G50 pase nan jounal tout peyi an maten an. Pierre Rodelaire, Joseph Mercilus, pou voye yon gwo kout chapo bay lapolis nasyonal, sitwayen ayisyen, e mande moun ki ta gen vye lentansyon dèyè tèt yo pou bay peyi a yon chans pou l pran ray pwogrè ak devlopman, paske apre plis pase 200 zan nou fin pran yon endepandans pou n nan eta sa, tout gwo souvni nou se dan lepase n pwize yo e yo pa menm egziste ankò. Jounen jodi a, fòk tout Ayisyen ta gen sa yo rele yon ògèy patriyotik kolektif pou n vanse peyi a vè lavan, deklarasyon Pierre Rodelaire. Pierre Rodelaire ki t ap swiv jounen vòt la. Pierre Rodelaire, bonjou. Bonjour Guerrier, bonjour Bob, bonjour notre metteur en ondes, bonjour le PDG de la radio, bonjour tout diaspora yo, bonjour pèp ayisyen an jeneral k ap koute nou un peu partout, bonjour tout manm G50, bonjour manm PKN. Ebyen, se yon plezi pou nou vin la a e maten an pou nou remèsye pèp ayisyen an pou gwo e manifestasyon sa. Lè m di manifestasyon, e yo manifeste volonte yo pou yo soti nan kriz. Se sa k fè yo pa, yo remake peyi an pa gen kòb pou n al nan de tou. Enben, yo, Bob Guerrier, yo manifeste malgre sitiyasyon e moun yo ladann, ebyen yo leve yè maten y al vote, ebyen yon kandida yo panse ke ki gen yon pwojè palpab, yon pwojè tanjib, yon pwojè ki ka mennen peyi a vè yon lòt kwasans ekonomik, vè yon lòt devlopman ekonomik, ki pa lòt se Jovenel Moïse, ebyen y al vote. Ou santi sa? Wi, bon, e Bob, e tout bon, se pa mwen menm k ap, e pa G50 k ap di l. Se tout peyi a, e nou ka nan tout rakwen, nan, e sa k fè G50 tou, e wè, e kote pèp la ye, se la l ye li menm, pa rapò a vizyon nou, e nou di ke, ebyen, nou apiye Jovenel Moïse, nèg bannann nan, ki gen yon plan, ki gen yon vizyon, yon jèn gason, ki gen detèminasyon, ki pa t nan politik, ebyen, ki fè prèv li, ebyen, jounen jodi a, pèp la apiye l, pèp la di l pa gen de tou, ebyen, fò ke li voye misye al reprezante l nan palè nasyonal. Nou pwofite okazyon pou n salye polis nasyonal la ki fè yon gwo, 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 gwo travay. Bob, nou ta parèt un petit peu inconscient et insensé si nou pa ta salye travay e lapolis la. A wi, a wi, a wi, sa se a felisite. Sa montre ke lè gen volonte avèk angajman k pran, gen anpil bagay ke nou kapab fè. Se sa. E Bob, nou mande, tanpri chèf de lapolis la, travay sa k fèt la, nou pa bezwen sèlman pou jounen vòt la. Pou jounen, nou pa sèlman bezwen pou jounen vòt la. Non, nou pa bezwen sèlman pou jounen vòt la, nou bezwen 24 sou 24. Paske gen anpil envestisè k ta dwe rantre nan peyi a paske pa gen stabilite politik, ebyen jenn fanm, jenn gason, e malere ki vle travay, ki anvi travay, ki gen enèji pou travay, ki gen konpetans pou yo travay, envestisè ta dwe vin envesti, men akoz enstabilite, ebyen, peyi yo pa vle rantre. Dyaspora k t ap vin mete kòb nan asyèt ekonomi peyi a, yo pa ka antre paske pa gen stabilite. E, donk, nou ta mande polis nasyonal la, tanpri, travay sa nou pa bezwen l. Bon travay, good job ankò, nou pa bezwen l sèlman pou jounen elektoral la, men nou bezwen l pou tout tan, pou ke touris, dyaspora ka rantre, envestisè ka rantre. E KEP a tou, malgre ensètitid, malgre nou pa ka ba l, nou ba l, nou fè l yon kredi, paske nou tout moun te konnen kòman pozisyon G50 fas a eleksyon sa a, e sitou mesye Privert. Tout moun konnen pozisyon G50. Nou fè yon ti kredi jiskaprezan, paske nou te wè te genyen yon bon dispozitif. e yon trè bon dispozitif ki te met sur plas pou eleksyon an te òganize apati de sa nou te wè ki te fèt la. Dakò. Ou konnen nou chaje seryezman, e donk se menm konsta ou fè, Mèt Silus? E n ap salye w Bob, e n ap salye w Guerrier, n ap salye metè an ond nou, e n ap salye lapolis nasyonal pou bon travay ke l fè nan peyi a, paske Bob, e nan jou swa yo nou menm pandan nou fè 10 depatman a ekip nou, ke pa gon kote ke n pa wè lapolis prezan. E gon kote Kafou, pandan n rive nan komin Kafou, n ap tounen. E te gon bakòp dèyè nou an, nou pa t menm wè sa menm. Pandan nèg yo wè n vire, men se misye Brio. Epi yo di, mesye, kisa nou genyen? Se yon pwoblèm nou genyen? Nou di non. Sa moutre nou ke nou menm nou an sekirite. E tou, n ap felisite tout manm G50 yo, pati politik sitwayen, PKN, Pati Pèp la, e tout lòt manm G50 yo, Konkòd Nasyonal Rekonstwi Ayiti, e tout manm G50 yo ki te mete machin yo a la dispozisyon votan moun ki pral vote yo, motosiklèt yo a la dispozisyon moun ki pral vote yo. E n ap felisite tou tout alye Jovenel Moïse, PHTK, e pou batay ke nou fè konsosyòm, paske nou te gonfle venn nou, nou pa menm fin bay kout kle a, menm yon ti demi kout kle, epi pèp la gentan di, men ki kote ke l gad, paske a tout, gen anpil moun nan dyaspora ki pa jwenn posiblite pou vote Bob, e se youn nan kritik ke nou fè o nivo de G50, fò yo bay dyaspora yo chans, paske se Ayisyen ke yo ye, pou yo kapab vote menm jan avèk popilasyon an. E tou Bob, n ap felisite PDG radyo a Patrick Monsignac pou gran boulva mondyal sa ke l bay la, pou kapab vin entèveni sou ansanm de pwoblèm k ap travèse popilasyon an. Kesyon mache a ki boule a, e n ap mande lapolis nasyonal, e Donton Léger, e m konnen senatè Jean Renel Senatus, antanke senatè de la Repiblik, ke gen anpil moun ki te vote w, yo felisite w, paske w fè yon bon travay, mennen dè ankèt pou moun sa yo ki t ap fè dè deklarasyon, ki te di ke yo pral boule, yo pral dechouke, e tandiske nan sitiyasyon pèp la ye la, li pa ka nan yon sitiyasyon kote moun pral ni kraze ni brize, paske nou pa menm genyen menm bòb, e n ap mande ke ti sa ke nou genyen an nou konstwi pou nou mete sou yo, e CPA n ap di nou, manm KEP yo, pran responsablite nou an men, paske pèp la gentan konnen Jovenel Moïse nèg bannann nan, nan demi kout kle, li gentan pase nan premye tou. Mèsi. Pawòl G50, Pierre Audelaire avèk Joseph E pou m tèmine, nou mande tout alye G50 yo, tout manm G50 e alye òganizasyon, tout moun, n ap tann yo maten an, plas Kanapevè, akote de 9 è pou n al kriye viktwa nou. Non, non, lapolis ap arete nou. Fò n pran anpil prekosyon paske l ap konsèy elektoral pwovizwa, an kontravansyon avèk lwa elektoral la. Ann tann konsèy elektoral pwovizwa a, li bay rezilta. Pa gen pèsonn ki gen dwa kriye viktwa paske pa gen. Men, byen ke bon Guerrier, popilasyon gentan konnen e vòt pa l la, l p ap gaspiye. Gen moun ki mache a pye Guerrier, gen moun ki mache a pye Bob, k al vote. E gen moun w ap gade nan depatman Grandans, nan Sid, yo konsyan moun ki t avè yo nan tribilasyon, anba lapli, gen de moun ki sòti k al vote, ki met parapli sou tèt yo pou al vote nèg bannann nan, ki se Jovenel Moïse. Ah bon, se Jean-Marc Gabriel te la, l t ap di mesye, some water in your wine. Dakò, mesye. Mèsi, mèsi Bob, mèsi Guerrier, mèsi le PDG de la radio, encore une fois, notre metteur en onde. Merci, bonne journée. Ok. N ap kontinye, Guerrier, avèk edisyon espesyal sa maten an, pou nou kapab pale de jounen an, e koulye la, ki kote nou prale? Wi, n ap pral gade Offre des sources ki li menm te genyen de deklarasyon e kolaboratè nou yo ki te vire prèske nan tout kapital lan, yo menm tou, yè, pou ke nou kapab fè yon rezime ak yo, men byen avan, ban n gade si n ale nan depatman Sidès avèk Elie Lorveus, pou konnen kouman sa te pase. N ap eseye fè sa rapidman. Caraïbes FM, bon, pou kesyon dosye mache Petyonvil. Petyonvil lan, donk nou eseye rele an ven majistra Sen-Wòk, ke nou te pale avèk li yè swa sou radyo an, men maten an la, nou pa rive jwenn li nan telefòn. Pou omwen nou ta gon ide de bilan dega yo nan kad ensandi sa ki pase yè swa. Malerezman. Malerezman, paske se ti machann nou ki peye sa, ankò yon fwa, kòm nou menm nou pa kapab di èske se yon ensandi kriminèl oubyen èske se yon lòt pwoblèm ki lakòz, wi, èske se aksidan, nou pa plase pou sa. Men kanmenm, defisi an, se ke genyen anpil ti machann ki yo menm te genyen genyen depo oubyen machandiz yo nan espas sa ki boule pandan dife sa. Nou rive jwenn Eli Lorveus, ke n ap pral eseye, Grégory vin ede nou, n ap pral eseye pèmèt li ba nou kouman sa te pase. Nan Jakmèl. Nan Jakmèl, e poukwa pa rès depatman. Eli Lorveus, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Bob, bonjou oditris ak oditè Radio Télé Caraïbes yo. Efektivman, nou nan Jakmèl, depatman Sidès, e nou deja fè bon ti vire nan vil la, patikilyèman nan nivo nou ta kapab rive. Se yon vil ki leve trè kalm, yon vil ki leve tout aktivite, nou kapab di nan domèn sikilasyon yo ap reyalize, sof sa gen rapò avèk lekòl, piske konsiy ansanm lekòl yo, sè ke yo te deja mete timoun yo nan yon sitiyasyon pou te di gen posiblite pa t gen lekòl, malgre ministè ledikasyon nasyonal pa di pa genyen, men gen posiblite pou pa gen lekòl, paske nan lè sa, ta dwe deja genyen tout timoun k ap pran chimen pou ale lekòl, swivan orè yo, gen lekòl ki fonksyone, ki kòmanse a 7 è. Men malerezman, gen posiblite pou pa gen lekòl. Men apa sa, vil Jakmèl leve trè byen e tout moun pasi pala yo ap fè aktivite yo. Alò pou sa gen rapò avèk jounen elektoral la yè dimanch 20 novanm 2016 la, patikilyèman nou konnen depatman Sidès li te genyen 125 sant de vòt avèk 4 anèks. Nou te deja bay esplikasyon, anèks la se de sant de vòt ki yo menm te manke kapasite pou akeyi yon sant de vòt, enben, alò biwo elektoral depatmantal la te mete 4 anèks. Men pou sa gen rapò avèk biwo, te genyen 672 biwo de vòt pou depatman Sidès la e te genyen egalman 334 466 elektè ki te genyen kòm pwojeksyon ki ta dwe pran chimen vòt pou al ranpli devwa sivik yo. Men, fòk nou di pa rapò a yon bilan konseye ki afekte nan depatman an, se doktè Frinel Joseph li bay, li di se yon jounen ki totalman reyisi, apa 2 arestasyon ki fèt, 2 arestasyon sa yo se pou li menm li kalifye kòm arestasyon leje, kote se yon moun ki t ap tante antre nan yon sant de vòt, li te gen yon fizibal, enben lapolis te mete men sou li e gen yon lòt li pa t tèlman bay rezon an, men ki nan nivo Marigo yo te arete, 2 arestasyon sa yo, men ki totalman arestasyon leje. Gen komisè gouvèneman an, mèt Moray Françoise, li menm li di li te mache avèk 2 manda nan valiz li, sèlman li poko gen non moun, men li chache atravè tout jiridiksyon an, li pa janm ka rive jwenn yon moun pou l rive mete anba kòd pa rapò a yon jounen ki totalman reyisi, lapolis fè travay li e tout aktè yo fè travay yo. Se nan sans pou n di, selon bilan sa kote seksyon nou ka di oubyen ijans ki te tabli nan awodwòm Jakmèl la, kote lapolis, lajistis e konsèy elektoral la ki reprezante pa doktè Frinel e ansanm avèk manm biwo elektoral depatmantal yo, enben yo di tout bagay yo pase trè byen pou depatman Sidès la. Annatandan, se tann y ap tann UNOPS pou l kapab achemine materyèl sansib yo nan sant ijans lan ki nan ayewodwòm Jakmèl la pa rapò a jounen vòt la. Ann pèmèt ou tande yon ti kras nan deklarasyon doktè Frinel li te fè aprè jounen vòt la te apati de 4 è li te klotire, nan 4 è edmi li te bay konferans sila. Remèsye laprès dèske nou kapab la pou nou kapab bay pwennprès sa ankò yon lòt fwa pou nou kapab di kòman sitiyasyon an t ap dewoule nan Sidès. E kòm nou te konnen l toutalè a deja, sitiyasyon an pa twò chanje konparativman a sa yo te ye. Toujou genyen 2 arestasyon jiskaprezan ki fèt avèk moun nou te konnen nan nivo Jakmèl ki te gen pwoblèm avèk fistibal la. Epi yon lòt moun ankò nan nivo Marigo. Donk se sa yo, moun sa yo an gadavi. N a gentan konn non yo un peu plus tard. Epi du côté de UNOPS, tout bagay oke, se tann sèlman y ap tann, depouyman yo kòmanse deja. Dayè tout sant de vòt yo, biwo de vòt yo gentan fèmen, depouyman yo kòmanse. UNOPS sur place, l ap tann pou l kapab fè rekiperasyon yo, osi byen ke y ap sipòte pa MINUSTAH e tout militè yo e lapolis espesyalman, k ap kapab fè tout sa yo deja. Nan nivo tout mèri yo, men delege la ansanm avèk nou tout bagay oke osi, kote kèk ti zòn ki te gen ti pwoblèm, ti lapli, ki te ka anpeche moun yo sòti, men malgre sa, gen moun ki sòti pou yo kapab vin vote. Men nou pa gen kèk ti pwoblèm tou ke n te relve, ou konprann, kèk moun ki te vle vote pou yon lòt, ou konprann, donk nou eseye gade kòman nivo sa yo te ye, men fò n byen di tou, genyen moun k ap manipile moun e k ap eseye pran moun tou pou ta eseye fè yo al vote nan kèk sant de vòt, m pa konnen, petèt san kat oubyen nan fason yo ap ye a, e youn nan moun. Vwala, vwala ou sot tande kòman jisteman se doktè Frinel Joseph li menm ki t ap pote presizyon apati de 4 è edmi lè biwo vòt yo te rive fèmen, men li di tou senpleman gen posiblite pou INOPS li menm te kapab achemine tout dokiman sansib yo e pwobableman gen posiblite sant de vòt ki nan vil la kote yo deja achemine nan sant ijans lan. Men nou poko rankontre yo pou n konnen kisa ki fèt. M panse ke nan okou jounen an ap gen yon pwen près kote laprès nan depatman ap gen posiblite pou kapab konnen dènye enfòmasyon ki genyen pou depatman Sidès la. Men an gwo, tout bagay pase trè byen, san vyolans, selon tout otorite, swa sou plan elektoral, sekirite pou lapolis avèk lajistis. Se konsa sa pase nan depatman Sidès. Dakò. Mèsi, Eli Loveus. Depi nan Sidès, se te avèk Eli Loveus ki t ap enfòme nou de jounen elektoral 20 novanm 2016 la. Kote nou ap mete pwojektè nou? Si n ale nan Tigwav avèk Anèl Joseph, ke n ap pral eseye rele, non, sa se yon lòt nimewo ban mwen la. Wi, n ap pral gade si n a jwenn Anèl Joseph depi Tigwav pou yon ide de jounen elektoral lan yè, donk kote pèp ayisyen an te desann pou al chwazi dirijan yo, prezidan, depite ak senatè de la Repiblik nan divès kwen andedan peyi an. Nou genlè pa rive jwenn, vwala, nou pa rive jwenn Anèl Joseph depi Tigwav. Frantz Augustin, ou di mwens tout sa yo ki konekte la, eseye rele nou rapidman pou ke nou kapab pataje ak oditè yo enfòmasyon ki gen rapò avèk rejyon ke nou afekte. Vwala, nou pa jwenn Anèl Joseph. Bon, n al gade si n a jwenn Frantz Augustin depi Senmak maten an. Yon travay difisil ke n ap eseye fè la. Yon jounal vrèman espesyal maten an pou pèmèt oditè yo konnen kouman peyi a leve e kouman sa te pase yè, kote te dwe, ou di mwens te gen eleksyon atravè tout peyi a, eksepte 2 zòn sa yo ki gen bilten pa t rive ladan yo. Nou rejwenn Frantz Augustin depi Senmak. Frantz, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Bob. Jounen de vòt reyisi sou tout rejyon ba Latibonit e bilan pozitif daprè premye deklarasyon kèk otorite konsène nan pwosesis elektoral lan. Okazyon pou remèsye tout sektè ki yo estime donk ki rann jounen sa reyisi. Polis nasyonal lan ki te jwenn apui minustah 1, polis nasyonal lan ki te reponn ak tach li nan zafè sekirite malgre KEP an te vyole dwa de vòt yo. E remak lan te klè nan vizaj polisye yo ki pa rive ranpli devwa sivik yo e yo repwoche KEP an anpil de sa. Remèsiman rive jwenn obsèvatè nasyonal ak nasyonal yo, popilasyon an jeneral ki te pran chemen vòt pou yo te kapab tradwi volonte angajman yo manifeste pou peyi an soti nan kriz politik lan. Si pa gen arestasyon nan Vèrèt, Grand Salin, Lachapèl, Desalin ak Dedin, sa eksplike tout bagay pase byen e machann dezagreman yo te al respire lwen sant de vòt yo nan okazyon eleksyon 20 novanm lan, kontrèman ak Senmak, kote lapolis pwosede ak 2 arestasyon. Se 2 moun ki t ap twouble pwosesis elektoral lan. Yo t ap mache avèk kat nan men yo epi avèk sa yo rele donk megafòn an siy de kanpay. Nan Peti Rivyè de Latibonit, lapolis pwosede ak 8 arestasyon anviwon. Ladan yo gen moun ki t ap twouble pwosesis de vòt lan ak chofè machin ki t ap sikile san papye legal e 6 machin konfiske. To de patisipasyon, donk nou kapab di li pi elve nan komin Senmak pa rapò a 6 lòt komin o nivo ba Latibonit lan, Guerrier. Dakò. Donk, ou menm, Augustin, ki t ap fè kouvèti elektoral sa pou nou nan Senmak, a konbyen ou menm ou kapab estime patisipasyon popilasyon an? Ban nou pousantaj patisipasyon l nan jounen vòt lan. Ya jan m di l lan, Bob, donk, to de patisipasyon an, donk, li pi elve, donk, o nivo komin Senmak, donk, pa rapò avèk 6 lòt komin nan ba Latibonit lan. Donk, nou kapab di, donk, li a 50, donk, o nivo Senmak, e lòt kote yo, donk, li anviwon 35, 40 pousan. E, piske daprè sa nou konstate, donk, ou te jwenn anpil kirye te mase, donk, devan sant de vòt yo, e kontrèman avèk moun ki t ap, donk, frekante sant de vòt yo pou y al ranpli devwa sivik sa, devwa sivik yo. E jan m ta ka di li, sa ki eksplike sa, donk, gen moun, donk, ki vini pou yo vote, donk, yo jwenn yo afiche, donk, nan sant, nan lis de vòt yo, men rive nan biwo de vòt, non yo pa afiche nan lis emarjman. Donk, sa vin dekouraje, donk, moun yo, e anpil ladan yo te oblije, donk, retounen lakay yo oubyen rete mase, donk, prezante kòm kirye devan sant de vòt yo. Donk, apa de ti lejète sa, popilasyon an te pran chè biwo vòt kòrèkteman, al vote san pyès entimidasyon epi rantre lakay yo. Se sa w konstate ou menm? Wi, san bri, san kont, donk popilasyon an te rantre, donk al vote. A, sèlman, donk o nivo de la Chapelle, daprè enfòmasyon vis délege awondisman Senmak la, nou konnen ki konstitye Senmak avèk la Chapelle, donk vis délege, donk fè konnen ke gen yon tèt pa drèt, donk ki li menm, donk te, m ta kapab di, donk, franchi, donk, yon sant de vòt, donk, e lè li rive, donk, nan sant de vòt lan, donk, li te rale katchapika, li blese yon elektè gravman grav, e sa pase, donk, o nivo komin La Chapelle, daprè enfòmasyon, donk, vis delege awondisman Senmak lan te ba nou. Donk, li te twonpe vijilan tèt pa drèt sa a, donk, te twonpe vijilans lapolis ki te prezan e rantre nan sant de vòt lan. Donk, misye te blese a katchapika, donk, yon elektè ki te an liy pou te al vote, e misye te blese, donk, gravman grav, e lapolis pa t pran tan, donk, pou pwosede, donk, avèk arestasyon. Donk, sou plan sekirite, lapolis te trè prezan nan ba Latibonit lan. Wi, efektivman, donk lapolis te trè prezan, fò n di yo te jwenn bakòp plizyè, m ta kapab di donk lòt antite, donk nan PNH lan, o nivo Senmak te genyen CIMO, o nivo Petite Rivière de l'Artibonite, donk te genyen BIM, donk fò n di o nivo ba Latibonit, donk Senmak, Vèrèt, Dedin, Petite Rivière de l'Artibonite, donk te plase donk kòm zòn wouj. Donk se 4 sikonskripsyon kote eleksyon yo, sitou pou depite yo pa t janm fèt. Donk 4 sikonskripsyon sa yo te gen eleksyon dezyèm tou pou depite ladan yo, mizapa donk de eleksyon prezidansyèl ansanm avèk senatè pou renouvle tyè Sena. Mèsi bokou, Augustin Frantz. Dakò, Bob, se Guerrier. Vwala, nou ap toujou rete nan Latibonit, soti, sa se Wo Latibonit, se sa? Non, se Ba Latibonit. Ba Latibonit. Nou prale nan Wo Latibonit, koulye la, avèk Eric Julien. Eric, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Bob, bonjou tout oditè, oditris Radio Caraïbes. Nou k ap di w dewoulman pwosesis elektoral lan pou jounen dimanch 20 novanm lan jiska fèmti li. Depatman Latibonit, notamman vil Gonayiv, tout bagay detèmine san twò gran ensidan, malgre sètèn iregilarite ki konstate nan divès sant de vòt, kote sa te afekte yon ti kras pwosesis lan. Lè n di sa, nou te konstate majorite biwo ki te anpite de youn oubyen de manm, absans sèten manm biwo de vòt nan biwo yo, sa te vin kreye yon ti panik kèlke pa nan debi jounen an, men ki ta pral regilarize pli ta. Du kote sekirite, sa se passe très bien, lapolis te mobilize e non plis to de patisipasyon elektè yo ki pa t twò elve pa rapò a eleksyon nou konnen ki konn fèt yo, sa pa t bay twòp opòtinite pou te gen echofore jiska menm ta afekte pwosesis la. Te gen, si w vle, sèten elektè ki pa t vrèman gen chans pou yo te vote, rezon an te senp, se pa rapò a sant de vòt yo menm yo te konn souvan vote ki gen kèk ti chanjman ki. fèt ladan, sa lakoz moun yo, yo menm yo pa t rive wè non yo e ke yo pa t rive vote. Sant de vòt yo, yo te fème a 4 è, jan sa prevwa nan lwa elektoral lan, e la menm pwosesis depouyman li menm li te kòmanse. Alòske pwosesis depouyman li te deja kòmanse, te gen vis prezidan Konsèy elektoral pwovizwa ki afekte nan depatman, Mèt Carlos Hercule, nan kad yon konferans bilan li bay laprès, li te 5 è nan aprèmidi dimanch lan pou l te non sèlman felisite elektè nan depatman li di ki fè prèv de matirite san vyolans ki ta ale vote, li felisite tou pèsonèl vakatè e kontraktyèl yo, selon li, ki abouti a reyisit jounen elektoral 20 novanm lan. Mèt Hercule, li evalye jounen an a 50 a 60 pousan to de patisipasyon elektè yo e li rete kwè ke y ap rive respekte echeyans 10 jou pou ke konsèy la li menm li pibliye rezilta yo. Nan menm bilan l bay lan, l te nimewo 2 KEP a, li te fè yon zoom tou sou 4 depatman nan Latibonit ki repite zòn wouj, don komin de Dune, kote eleksyon siplemantè t ap dewoule ki fini san pwoblèm. Mèt Hercule li pale de dispozitif de sekirite polis nasyonal lan e n te pale avèk majistra komin de Dune ki se Ernst Senfa, li menm ki te pale n de pwosesis lan ki dewoule trè byen san okenn ensidan, kontrèman a jan sa te ye nan eleksyon pase yo ki fè eleksyon konplemantè ap òganize nan Dedin. Donk, pou depatman Latibonit, donk se yon bilan pozitif de dewoulman eleksyon yo, si n vle kwè nimewo 2 Konsèy elektoral pwovizwa, Mèt Carlos Hercule, n ap envite w koute yon ti bout nan deklarasyon l fè. Nan sa ki konsène jounen sa jodi a la, nou bat yon gwo bravo ankò pou la BNH paske nou ka di se yon jounen kaziman san ensidan nan peyi. Sa ki rive yo se sont des pépins ke w retwouve menm nan menm dans les grandes familles. Nan sa ki konsène pwosesis la nan li menm, sou 227 sant de vòt ke nou genyen, tout fonksyonèl. Pa gen youn nan 227 sant de vòt nou yo ki pa t fonksyonèl. Sa vle di kisa? Kote ki pi inaksesib yo, kote ke se a do dàn pou yo ale, yo tout fonksyonèl. Menm lè te gen rivyè ki te an kri avan sa, ki fè nou konnen yo pa t ap arive fèt, y arive fèt. Gen yon to jiskaprezan nou di nou p ap egzajere, nou di an mwayèn nou nan yon to k ap avwazine antre 50 a 60 pousan suivan rapò preliminè ke nou jwenn. Donk, mes chers amis, mwen kwè ke dan Lartibonit, jiskaprezan, nou kapab di nou ranpòte premyè manch lan, li rete pou nou kontinye swiv e vrèman priye a ce que rès pwosedi la li menm li abouti san è, paske nasyon an li bezwen yon moman de repi pou l kapab angaje de fason rezolu et définitivement sur la voie du progrès, sur la voie de la démocratie, parce que dans un avenir proche, Ayiti pral genyen des autorités légitimes k ap sòti nan eleksyon ki kòmanse fèt jodi a la, paske rezilta ke CEP sa pral bay la, li pral vrèman lekspresyon de sa moun yo t al fè nan urn nan jodi a la. Vwala, nou t ap koute nimewo 2 Konsèy Elektoral Pwovizwa Mèt Carlos Hercule, li afekte nan depatman Latibonit pou pwosesis elektoral lan. Li pale de yon leson demokratik jounen yè lan. Men fò n di tou, yè nan moman ta pral genyen dewoulman depouyman yo, te gen yon blakawout sou tout vil la. Donk yon blakawout ki ta vrèman sispèk. Anpil moun denonse e poze kesyon pouki òdinèman pa t souvan gen blakawout sa, ebyen yè nan moman te gen depouyman, donk vil la te plonje nan yon blakawout, sa sisite anpil kesyònman. Donk pou moman n ap pale w la, gen anpil kote ki gen kouran, men gen kote tou toujou gen blakawout la. Donk li te yon fè a sinyale pou n te ka pwouve w kòman moun yo menm yo te ye, non sèlman yo pa t twò patisipe nan eleksyon, men tou yo sa ki al patisipe yo menm y ap veye. Dakò. Men mèsi anpil Eric Julien. Wi, wi, Eric Julien, depi nan Gonayiv, Gonayiv la menm. Nou pran Wo Latibonit, nou pran Ba Latibonit. Koulye la, nou konnen Okap t anba dlo, en. E fòk nou rive Okap, nou pral fè yon fason pou n rive Okap. Men konsènan kandida k ap voye teksto ban nou, di nou, yo pa tande nou pale de senatoryal yo menm, sanble yo pa klaksonnen fò. Donk, nou prepare nou ki ap pale de ki kandida k klaksonnen, ki kandida k pa klaksonnen. Se yon rapò ke nou t ap li de premye evalyasyon jounen elektoral la. AFP menm, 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 mete l deyò. Nan n t ap fè lekti lan, AFP di nan rapò l lan, si pa gen kontraryete, jan bagay yo pase la, jan bri ap kouri a, jan klaksòn ap klaksonnen fò a la, nèg bannann nan menm, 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 misye gen yon klaksòn batiman pwisan. E donk, klaksòn sa a fè gwo bri. Epi dèyè do li, moun k ap klaksonnen dèyè li, yon bagay yo genlè menm jan an, wi. Jan si n kwè rapò k nan men nou la, pa gen anyen k chanje nan bagay yo. Bagay yo genlè vire menm jan, sof Mòy ki genlè anvi pèdi bann. Donk, ou konnen nou pa ka rete strese toutan, zanmi oditè. Si ta gen yon moun la k sou wout pou jan lari ap vire a, e ki ka pouse l fè yon ti bak, se ta pitit gason Desalin nan. Donk, jan bagay la ye a, se Jovenel Moïse, nèg bannann nan, gwo klaksòn, epi Jude Célestin menm, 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 menm ap klaksone tou, dèyè do li, epi madan Nasis, madan Nasis, epi se ta gon lòt klaksòn k ap vini. Jan bagay la, sa yo kòmanse, sa nou kòmanse wè, se ta banm manman m, e pa manman m, e madan Nasis, li menm manman m pa t ladann, madan Nasis, e ben pou senatè yo, nou pa tande gwo bri non. E bon, men Francky di mwen, li tande Nazè pale la, Nazè pa di si l klaksone fò. Bon, wè, Francky, wè pandan w di sa la, ou fè m al rele yon oditè Okay, men lè Francky vin di m sa m al, mwen, sa vle di ou pa ka ret bon korespondan sèlman, ou konprann sa m di w la, fò w gen lòt antèn pa ou. M al rele yon oditè Okay, m di Okay la, kiyès ou tande klaksonnen fò nan kandida o Sena Okay yo? M pral wè, sa vle di pou m te ka bay Francky Exius benefis dout lan, li di m gwo bri l tande, bri klaksòn sa, l pa fouti pa Carlos Lebon. Carlos se kestè Sena a? Wi. Carlos Lebon, wi. Carlos Lebon k ap klaksonnen fò nan depatman Sid la. Men Francky di m li gen gwo klaksòn tou. Men Francky, pa fòt mwen, so mwen m oblije rele 3 grenn moun. Pa konn nan zòn mwen rele a, sa ka rive, sa ka rive Guerrier. Zòn ou rele a, ou ka tande bri klaksòn sa pi fò. Epi gen lòt zòn, wi. Epi gen lòt kote, lòt la ap klaksonnen. Men yo di m Carlos Lebon ap klaksonnen fò nan depatman Sid la. Ann ale avèk Anel Joseph. Anel, bonjou, depi Tigwav. Bonjou Guerrier, bonjou tout oditè, oditris Radyo Karayib yo. Donk, nou byen kontan ansanm maten jisteman aprè jounen elektoral sa a, yon jounen nou kapab di ki reyisi a 80, 90 pousan nan komin Tigwav, poukwa pa menm 100 pousan. Donk, piske, donk, de fason inatandi, piske anpil moun te pretann kapab gen ensidan ki anrejistre, donk nou kapab di jounen elektoral la pa gen okenn ensidan majè ki anrejistre, piske, donk, nou kapab di sof nan maten te gen ti pwoblèm pa rapò avèk mandatè e kèk lòt elektè jisteman ki te gen difikilte, piske non yo pa t nan lis emajiman an pa rapò avèk kèk chanjman ki te fèt, ki te vin sisite kèk ti reyaksyon tou piti nan kèk sant de vòt, men lapolis te eseye metrize donk sitiyasyon an. Nou kapab di Tigwav, eleksyon an, li pase san okenn pwoblèm. Si n repete deklarasyon prezidan BEC la, Alette Bonhomme. Donk, nou kapab di Alette Bonhomme kwè se yon jounen ki reyisi e li te rantre an kontak avèk tout 12 seksyon kominal yo. Pa gen twò gwo pwoblèm. Donk, lapolis, BEC la te mobilize. Nou kapab di se yon jounen ki reyisi, donk gras avèk yon konkou estrateji polis nasyonal la, piske ou konnen gen kèk zòn, sitou a Petit Goâve, donk sant de vòt sa yo, yo toujou kraze, men lapolis te deplwaye estrateji posib, donk nan kontwòl yo te mete, pa t gen okenn posibilite, si toutfwa yon moun te gen entansyon fè zak sa yo, pou l te kapab chape poul li. Paske paramèt yo te trè kontwole pa polis nasyonal la, e chak sant de vòt, non sèlman te gen polisye administratif, men te gen tou prezans swa ajan udmo, dimwens ajan CIMO. Epi tou, nou kapab di jounen aprè jounen, nan aprè midi, prezidan BEC la, li menm li te di li satisfè, e piske, donk pa gen okenn ensidan, kòm rapò ki te sòti atravè tout 12 seksyon kominal yo, e vè lè 6 è te gen konvwa nimewo 19 ki te gen UNOPS e OEA ki te rantre jisteman pou vin pran, donk, nou kapab di bilten yo rantre ansanm avè yo Pòtoprens aprè depouyman. Malgre nan menm moman depouyman an t ap fèt la vè lè 7 è di swa, 6 è, 7 è di swa, te gen yon blakawout jeneral ki te plane sou vil lan, donk ki te sisite, se sa n apèl sa yo rele, e donk, dout, enkyetid lakay kèk moun. Men nou kapab di, pa t gen twò gwo pwoblèm, piske pa laswit, nou pa konn si kèk reyaksyon popilasyon an e yo te vin bay kouran elektrik la. Men nou kapab di kisa? Nou te rantre an kontak avèk kèk pati, reprezantan pati politik, pou nou te gade reyisit jounen an, èske gen fristrasyon. Donk, dirijan PHTK yo, donk yo menm yo montre yo satisfè pou fason jounen vòt la li dewoule, yo montre yo reyisi, e nou te pale avèk ansyen depite Jacques Stevenson Timoléon, madam Sandra Gilles, et tant d'autres, Louko, Luc François, nou te pale ansanm avè yo, tout moun sa yo te montre yo reyisi. Nou te mache bò kote dirijan Renmen Ayiti, agwonòm Bruno Lemanniel, John Stenfield, tout di bon yo satisfè pou jounen vòt la, pa gen fristrasyon. Nou te pale avèk, donk, reprezantan Fanmi Lavalas, c'est la même chose, donk yo satisfè. Nou te pale avèk tant d'autres lòt reprezantan pati politik, yo di yo satisfè, donk pa gen okenn pwoblèm. Nou te rantre Gran Gwav, nou te pale avèk Fitnè Vava Zephyr ankò, donk ki se reprezantan pati politik toujou a Gran Gwav, se toujou la menm choz, donk pa gen twò gwo pwoblèm, pa gen fristrasyon. Donk nan moman n ap pale la, vil la leve trè kalm, nou pale avèk Gran Gwav, Gran Gwav leve trè kalm, donk eleksyon pase, tout moun se rezilta yo, malgre yo ta swete, daprè sa yo di, echeyans 7 fevriye a, ki se yon, nou kapab di yon echeyans konstitisyonèl, li respekte jisteman pou fasilite yon nouvo prezidan rantre nan palè nasyonal, malgre tandans la Tigwav, se jan tout moun tande l, PHTK, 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 e donk, pa gen asòti de la. Ok. Mèsi, Anel Joseph. Nan depatman Sidès, yo di n pa pa tounen fè gwo dega. Donk, ou wè, nou pa antre korespondan nou. Zanmi oditè, wè pridans nou pran, nou pa antre korespondan nou nan bagay sa. Nou fè korespondan an di sa l wè, sa l tande, epi fini. Nou pa mande l kiyès li wè k ap klaksonnen fò, men n toujou fè yon lòt kout fil aprè. Oubyen yo menm yo gentan voye ban nou, yo di nan depatman Sidès la, pa pa tounen tèlman fè gwo dega. Gwo dega k fèt nan depatman Sidès la. Nou pral wè sa pi devan. Epi yo di, pou depatman Sidès la, si gon kote bannann nan yon ti kras fennen fennen, e sèlman nan tchòt. E sèlman nan tchòt. Aprè tout kote ou pase nan Sidès la. Eleksyon sa, monchè, lapolis la, monchè, fò n felisite li, lè l vle fè yon bagay, monchè, l fè l. Li fè l. Non, men sa n ap mande lapolis lan pou ke menm detèminasyon, menm volonte sa, yo fè l pou kat zòn ki nan rejyon metwopolitèn nan, yo pa anpil. Wi, wi. Donk si n ka mobilize pou tout peyi an la, pou ba yo pase, jan yo pase la, avèk popilasyon an tou, hein, popilasyon an tou ki te montre yo. Men sa konn gen tou nan lapolis la, Guerrier, lè w di sa, gen k ap kòde, gen k ap dekòde. E wè lougawou nan fanmi, e pi vye lougawou, lougawou nan fanmi, ou wè lougawou k ap manje ti fanmi ni, ou wè vye lougawou konsa. Ou lè nan men l ou lage timoun nan, epi se li k ap souse l. Donk, pwoblèm lapolis la genyen an tou, ki fè l pa ka bay li jan w di a, e avè li, l ap kòde, yon lòt ap dekòde. Li gentan rele yon ekip, li di, gen yon ekip vwayou sangwen, sanginè malveyan, e tèl kote, ann rive pou n met men nan pat kasav, pandan l ap di sa, nèg k ap rele pou fè bagay la, li gentan gen moun pa l tou anndan ekip la, li di krab kò nou. Yo fèk voye yon ekip dèyè nou la. Donk se la pwoblèm nan ye. Anplwaye pou evite enfòmasyon yo filtre epi pou rive. Paske si n ka bay tout peyi an, wè, nou ka jere l konsa, poukisa rejyon metwopolitèn nan n pa ka jere l pou kwape bandi? Paske dyaspora pè vini paske yo di gen ensekirite. Bon, menm lè gen lòt, gen peyi ki gen plis ensekirite ke nou, men se sa yo lage sou tèt nou. Hein? Pou lwès la la, n pa jwenn yon moun di nou ki nèg ki klaksonnen non nan senatè yo, kot zanmi lari a la, pa gen yon moun ki, pa gen yon moun ki, oh oh, pa gen fanatik nan lwès, pa gen yon moun ki di nou kiyès yo santi k bay yon gwo klaksòn. Bon, nou pa vle rantre nan. Non, men ou pandan n ap bay la, nou tou, ou yon bo pa pi lou. Wilfrid Gelin, bon, sa se PHTK nan Plato Santral, yon kandida o Sena. Ah wi. Bon, si se li menm k ap pale avè m nan, li di l ap frape fò. Bon, si e li k di w sa pa fin twò, se yon lòt moun. Se yon lòt moun. Ann ale Kap Ayisyen avèk Curtis Emma. Curtis, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Bob. Ebyen, jounen elektoral la menm li reyisi nan depatman Nò peyi a, kote te genyen anpil elektè ki te pran wout chimen vòt pou ke yo menm yo t al ranpli devwa sivik yo. Malgre ou konnen vil la se yon vil ki te inonde, plizyè lòt komin onivo depatman Nò a li menm li te inonde, se sa ki koz ke te gen 4 sant de vòt yo te deplase, yonn onivo Limonad, Bodmè Limonad, e te gen egalman onivo Blue Hills e Laswis pou komin Plèn di Nò, ebyen yo te deplase 4 sant de vòt sila yo. E malgre sa, popilasyon menm yo te deplase pou ke yo menm yo t al vote, lapli ki t ap tonbe de tanzantan nan dezyèm vil peyi a, moun yo t avèk pat sou yo e parapli sou tèt yo pou kote yo menm yo te kanpe nan liy. Se jis nan aprèmidi nèt, solèy la li menm li te fon ti parèt je l. Ebyen, men sa pa anpeche ke vòt la li menm li te dewoule nòmalman, pa t gen pwoblèm ki te anrejistre, apa kèk machann dezagreman de tanzantan ki t ap antre nan sant de vòt tankou o nivo lise nasyonal Philippe Guerrier, e gen moun ki te antre pou te kapab fè bri, plizyè lòt kote yo te tante pou wè si yo te kapab kreye twoub o nivo jounen vòt la. Men lapolis ki te trè prezan, yo pa t kapab fè sa. Lapolis li menm, fòk nou di, te gen yon gwo dispozitif de sekirite ki te etabli o nivo tout depatman Nò a pou te kapab asire sekirite elektè yo ki te dwe al ranpli devwa sivik yo kòmsadwa. E ou konnen eleksyon sila li menm li gen anpil enpòtans pou depatman Nò a, paske gen 3 senatè, se pou 3 senatè, paske gen 2 senatè pou nan rès eleksyon 2015 yo, pou ansanm avèk tyè sena sila, e egalman gen 6 lòt sikonskripsyon ki poko reprezante o nivo 50èm lejislati a, ki vle di eleksyon sila yo te gen anpil, anpil enpòtans pou depatman Nò a. E te gen konseyè egalman Marie Hérold Michel, se li menm ki te vin kowòdone òganizasyon eleksyon, reyalizasyon eleksyon sila yo, si ou vle, o nivo depatman Nò a. Aprè vòt la, yo felisite tèt yo, yo felisite pèp ayisyen an egalman, e pou lefèt ke eleksyon sila li menm li byen pase o nivo depatman Nò a, e yo felisite lapolis egalman pou dispozisyon ke yo menm yo te pran. Pou direktè depatmantal Nò polis la, Frantz Georges, li menm li felisite tèt li egalman, li fè konnen gen 9 arestasyon yo menm yo fè, gen 2 zam yo sezi, e l pwomèt pou ke yo kapab kontinye rès pwosesis elektoral la, asavwa akonpanye bèk yo pou ke yo kapab transpòte pwosè vèbo yo. An kou Guerrier, se konsa sitiyasyon li menm li ye nan vil Kap Ayisyen. O nivo senatoryal pou rès eleksyon 2015 yo, done yo, daprè sa nou menm yo gen, yo pa chanje. Pou premye eleksyon an, yo pa chanje. E pou tyè sena a, genyen 3 lòt ki ap mennen la. E antouka, se konsa, kòm ou konnen, nou pa kapab bay rezilta. Ok, byen, se sa. Mèsi bokou, mèsi bokou. E donk, bòn jounen, bòn semèn. Oditè sa pa ka twonpe nou. Se yon ansyen komisè gouvènman li ye, ou konprann, nan Nòdwès la. Li senatè tou, wi. Nou pa bezwen nan site non. Senatè, li di nèg li wè ki bay gwo klaksòn. O, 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 zanmi an, zanmi an, zanmi an ka desann anba a, wi. Nèg li wè k ap sonnen fò, men mèt la. O, o, men Kedlè, wi. Kedlè ka sonnen fò, wi. Nan Nòdwès. Kedlè ka sonnen fò nan Nòdwès. Epi, senatè Onondieu salye Gédéon. Li di li te toujou di Gédéon se yon teknisyen. E Gédéon, Michel-Ange, li fè prèv li se yon bon teknisyen. Yon gwo kout chapo ou jwenn wi la, DG PNH la, nan men yon senatè de la Repiblik. Ou wè sa, nou pa ka pa di l. Epi yo di ke, ou konnen, nou gon ti bagay y ap ban nou, fò nou pataje l. Yo di nan Lwès la ka gon gwo sipriz. Nan Lwès la ka gon gwo sipriz. Se ta Fednel. Yo di wè nan Lwès la, pou senatè wi. Wi. On moun pa ta janm sipoze. Hein, on moun pa janm sipoze ka fè moun sezi. Wi, wi. Li pa gen gwo ora nan radyo, li pa twò mache tou, konprann sa m di w. Nèg ki pa gen chans tou. Nèg ki pa gen chans, chak fwa lanati ap lage on bagay nan men li, toujou gon dènyè kontraryete. Ou la? P, P. Li pa janm al travay. Ou sonje ti madanm P, P, P la. Ou sonje eskonbrit la? Oh, wi, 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 wi. P, P, ou pa ka pale ou menm, P. Ou konprann? Yo di, monchè, misye entèlijan. Se nan legliz li te chita. Hein, li chita nan bon legliz. Nan pami diri. Ti wòch goute grès. Ana te pran yon bèl woulib konsa tou, wi, an 2006, Ana. Hein, Ana pran 3 fèy, li met sou tèt li, epi pandan y ap bay fèy la yon benediksyon, Ana tou jwenn yon bagay. Hein, zanmi sa, e menm bagay la k ka rive. Wi, bon. Hein, menm bagay la k ka rive. E kote l chita, e kote l chita, li pa fè gwo demach, li pa fè gwo deplasman, li pa gen kòtèj, ou konprann? Men, li ret ap tann. Kote l chita, pase anba prela l ye a, pase yo pral fè yon kwa sou prela, pandan moun nan tou ap fè kwa a, li menm, menm, menm. Ou konnen sèl li menm ki genyen nan depatman an, yo tou kwaze sou li, ou konnen se nan lwès li ye ankò. Yo di, misye ka bay yon sipriz, wi. Misye ka bay yon sipriz, nou pa lonmen non. Sa pa gen moun ki pral bloke l, li pa ka rantre. Li bay yon gwo sipriz. M pa t menm panse sa. Bon, mwen, si m t ap kalkile, m pa t ap menm al panse avè l. Bon, yo di mwen, akoz kote l chita, l byen chita. Ou konnen gen elèv ki konn byen chita tou. Gen yon egzamen, papa, gen yon kote ou chita. Gen bon entèlijan. Se bò loreya ou chita. Si loreya a ap gaye kò l nan jan l ap ekri, ou tou manje. Se sa. Zanmi sa a pran yon bon woulib. Ann ale non. Ann ale. Bon, nou pa di sa pou fè moun pè. Ou konprann? Men yo di gon zanmi ki byen chita. Ki byen chita. Ou konn tande moun nan byen konpoze. Li pa t byen prepare egzamen, men l byen konpoze. E tou depan de kote l chita. Kote l chita. Zanmi sa chita nan yon bon legliz. Epi nan fè kwa, fè kwa. Epi l benefisye kèk grenn kwa. Ann al koute Mackenson Rémy, ki li menm te siyone anpil zòn pou nou nan kapital lan yè, tankou Site Solèy e de lòt zòn so, zòn ke yo rele zòn cho yo. Donk, ann al gon ide de sa l te wè avèk Mackenson Rémy. Rémy, ok, ok. Se tankou tè sèch ki t ap tann lapli, abitan Site Solèy yo te mobilize pou pran chimen vòt yo dimanch 20 novanm 2016 la. Malgre pè ak perèz ki te genyen sou dat sa a, elektè yo pa t dekouraje nan gwo objektif sa a ki se ranpli devwa sivik yo. Menm si plizyè elektè pa t ka wè non yo sou biwo vòt yo, men yo pa t dekouraje pran telefòn yo pou verifye ak nimewo SIN yo ki kote yo dwe vote. Nan Site Solèy ak kèk katye ki anviwonnen l, te genyen kèk iregilarite nan twouve non ak nimewo SIN ki koresponn ak biwo yo. Sepandan, nan vizaj elektè ki te jwenn chans yo pou vote, ou pa bezwen gwo atis pent pou desinen jwa ak kontantman lakay abitan Site Solèy yo ki pwofite moman sa a pou eksprime santiman politik yo. Zòn sa a ke tout moun konnen kòm zòn wouj, men sepandan, pa t gen gwo ensidan, piske lapolis ak lajistis te mobilize pou fè dat 20 novanm lan tounen yon reyalite. Komin Site Solèy pa t rankontre gwo difikilte, jan sa abitye fèt nan tan lontan, kote eleksyon te konn randevou lese frape ak gason pa kanpe. Èske tout konsiderasyon sa yo sifi pou n pran garanti sou bon konpòtman abitan nan komin sa a? Rezilta eleksyon sa a pral sèl tès pou rive konprann konpòtman abitan sa yo vrèman. Yon sèl kout kle, se te slogan fanatik plizyè kandida aprè yo te fin vote. Li rete kounyeya ak rezilta yo ki pral ede n konprann ki moun ki gen kle orijinal la. Mackenson Rémy, Caraïbes FM. Mèsi anpil Mackenson Rémy ki li menm t ap prezante n sa l te wè yè. Bon, n ap pral eseye jwenn Orpha Dessources oubyen gade pou wè. Bon, ann al koute Sandra Honoré, chèf misyon Nasyonzini an nan peyi Dayiti, ki li menm aplodi travay Konsèy Elektoral Pwovizwa lan, lapolis ki pa menaje efò yo pou pèmèt reyisit jounen elektoral 20 novanm 2016 la nan peyi Dayiti. Sandra Honoré minimize ti iregilarite ki anrejistre nan diferan sant vòt lan yo. Diplomat lan nan sans sa kwè ti ensidan sa yo pa ka enfliyanse dewoulman eleksyon yo. Ann koute presizyon l nan mikwo Ganito François. Il y a eu quelques incidents, mais je constate que la police nationale d'Haïti est en train de faire son travail dans les cas où ceci est nécessaire. Et je dois saluer également le Conseil électoral provisoire pour les grands efforts consentis et le gouvernement également pour les grands efforts consentis pour réhabiliter les centres de vote et les routes dans les quatre départements du Grand Sud affectés par le cyclone Matthew. Et je m'attends à ce que les 3 heures à venir, les 3 heures qui restent, vont voir les électeurs et les électrices sortir en masse pour exprimer leur choix en ce qui concerne la direction future du pays. La mission des Nations Unies pour la stabilisation en Haïti a un mandat du Conseil de sécurité pour appuyer le processus politique en Haïti, pour appuyer le processus électoral en Haïti. Nous offrons donc une assistance et une coopération technique au Conseil électoral provisoire, de la logistique électorale. Cette logistique est assurée par la MINUSTAH d'une part et par l'UNOPS également. Donc c'est une contribution du système des Nations Unies au processus électoral en Haïti. Haïti étant membre fondateur des Nations Unies, donc il est normal que dans la situation actuelle où cette mission a été établie par le Conseil de sécurité, on fournit cette contribution pour le développement d'Haïti. Premye okazyon se premye jounal peyi a. Premye okazyon. Anpil gwo kout chapo al jwenn lapolis nasyonal, responsab yo, direktè jeneral lapolis la Michel-Ange Gédéon, tout gran kò lan, tout polisye ki te mobilize seryezman yè, malgre te gen ti gwondman bò kote yo, ti plenyen, piske yo te bezwen jwenn ki kote pou yo vote, te gen ti difikilte, men prezidan konsèy elektoral pwovizwa lan, Léopold Bélanger, nan mitan jounen an, te bay garanti polisye yo ap vote kòrèkteman, piske yo te an deplasman sou tout etandi teritwa a. Enben, gwo kout chapo pou popilasyon ayisyèn nan ki li menm pran angajman l pou di l ap pran desten l an men yè pou kapab al pran chimen vòt. Enben, gen aplodisman ki sòti nan G50. G50 pase nan jounal tout peyi an maten an. Pierre Rodelaire. E donk, pa gen okenn ensidan kòm rapò ki te sòti atravè tout 12 seksyon kominal yo. E vè lè 6 è, te gen konvwa nimewo 19 ki te gen UNOPS e OEA ki te rantre jisteman pou vin pran, donk, nou kab di bilten yo rantre ansanm avè yo Pòtoprens aprè depouyman. Malgre nan menm moman depouyman t ap fèt la vè lè 7 è di swa, 6 è, 7 è di swa, te gen yon blakawout jeneral ki te plane sou vil la, donk ki te sisite, se sa n apèl sa yo rele, donk, dout, enkyetid lakay kèk moun. Men nou kapab di, pa t gen twò gwo pwoblèm, piske pa laswit, nou pa konn si kèk reyaksyon popilasyon e yo te vin bay kouran elektrik la. Men nou kapab di kisa? Nou te rantre an kontak avèk kèk pati, reprezantan pati politik, pou nou te gade reyisit jounen an, èske gen fristrasyon. Donk, dirijan PHTK yo, donk yo menm yo montre yo satisfè pou fason jounen vòt la li dewoule, yo montre yo reyisi, e nou te pale avèk ansyen depite Jacques Stevenson Timoléon, madam Sandra Gilles, et tant d'autres, Louko, Luc François, nou te pale ansanm avè yo, tout moun sa yo te montre yo reyisi. Nou te mache bò kote dirijan Renmen Ayiti, agwonòm Bruno Lemanel, John Stenfield, tout di bon yo satisfè pou jounen vòt la, pa gen fristrasyon. Nou te pale avèk, donk, reprezantan Fanmi Lavalas, c'est la même chose, donk yo satisfè. Nou te pale avèk tant d'autres lòt reprezantan pati politik, yo di yo satisfè, donk pa gen okenn pwoblèm. Nou te rantre Gran Gwav, nou te pale avèk Fitnè Vava Zephyr ankò, donk ki se reprezantan pati politik toujou a Gran Gwav, se toujou la menm choz, donk pa gen twò gwo pwoblèm, pa gen fristrasyon. Donk nan moman n ap pale la, vil la leve trè kalm, nou pale avèk Gran Gwav, Gran Gwav leve trè kalm, donk eleksyon pase, tout moun se rezilta yo, malgre yo ta swete, daprè sa yo di, echeyans 7 fevriye a, ki se yon, nou kapab di yon echeyans konstitisyonèl, te respekte jisteman pou fasilite yon nouvo prezidan rantre nan Palè Nasyonal, malgre tandans la Tigwav, se jan tout moun tande l, PHTK, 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 e donk, pa gen asòti de la. Ok. Mèsi, Anel Joseph. Nan depatman Sidès, yo di n pa pa tounen fè gwo dega. Donk, ou wè, nou pa antre korespondan nou. Zanmi oditè, wè pridans nou pran, nou pa antre korespondan nou nan bagay sa. Nou fè korespondan an di sa l wè, sa l tande, epi fini. Nou pa mande l kiyès li wè k ap klaksonnen fò, men n toujou fè yon lòt kout fil aprè. Oubyen yo menm yo gentan voye ban nou, yo di nan depatman Sidès la, pa pa tounen tèlman fè gwo dega. Gwo dega k fèt nan depatman Sidès la. Nou pral wè sa pi devan. Epi yo di, pou depatman Sidès la, si gon kote bannann nan yon ti kras fennen fennen, e sèlman nan Tyòt. E sèlman nan Tyòt. Wè tout kote ou pase nan Sidès la. Eleksyon sa, monchè, lapolis la, monchè, fò n felisite li, lè l vle fè yon bagay, monchè, l fè l. Li fè l. Non, men sa n ap mande lapolis lan pou ke menm detèminasyon, menm volonte sa, yo fè l pou kat zòn ki nan rejyon metwopolitèn nan, yo pa anpil. Wi, wi. Donk si n ka mobilize pou tout peyi an la, pou ba yo pase, jan yo pase la, avèk popilasyon an tou, hein, ki popilasyon an tou ki te montre yo. Men sa konn gen tou nan lapolis la, Guerrier, lè w di sa, gen k ap kòde, gen k ap dekòde. E wè lougawou nan fanmi, e pi vye lougawou, e lougawou nan fanmi, wè lougawou k ap manje ti fanmi ni, wè vye lougawou konsa. Bon, antouka, ou nan men l ou lage timoun nan, epi se li k ap souse l. Donk, pwoblèm lapolis la genyen an tou, ki fè l pa ka bay li jan w di a, e avè li, l ap kòde, yon lòt ap dekòde. Li gentan rele yon ekip, li di, gen yon ekip vwayou sangwen, sanginè malveyan, e tèl kote, ann rive pou n met men nan pat kasav, pandan l ap di sa, nèg k ap rele pou fè bagay la, li gentan gen moun pa l tou anndan ekip la, li di krab kò nou. Wi, men gen estrateji. Yo fèk voye yon ekip dèyè nou la. Donk se la pwoblèm nan ye. Anplwaye pou evite enfòmasyon yo filtre epi pou rive. Paske si n ka bay tout peyi an, wè, nou ka jere l konsa, poukisa rejyon metwopolitèn nan n pa ka jere l pou kwape bandi? Hein? Paske dyaspora pè vini paske yo di gen ensekirite. Bon, menm lè gen lòt, gen peyi gen plis ensekirite ke nou, men se sa yo lage sou tèt nou. Hein? Pou lwès la, la, n pa jwenn yon moun di nou ki nèg ki klaksonnen non nan senatè yo, kot zanmi lari a la, m jwenn yon moun ki. Pa yon moun ki, oh, oh. Nè pa gen fanatik nan Lwès, pa yon moun ki di nou kiyès yo santi k bay yon gwo klaksòn. Bon, nou pa vle rantre nan. Non, men, ou pandan n ap bay la, nou tou, ou yon bò pa pi lou. Wilfrid Gelin, bon, sa, se PHTK nan Plato Santral, yon kandida o Sena. Ah wi. Bon, se li menm k ap pale avè m nan, li di l ap frape fò. Bon, si e li k di w sa pa fin twò, se yon lòt moun. Se yon lòt moun. Ann ale Kap Ayisyen avèk Curtis Emma. Curtis, bonjour. Bonjour Guerrier, bonjour Bob. Ebyen, jounen elektoral la menm li reyisi nan depatman Nò peyi a, kote te genyen anpil elektè ki te pran wout chimen vòt pou ke yo menm yo t al ranpli devwa sivik yo. Malgre ou konnen vil la se yon vil ki te inonde, plizyè lòt komin onivo depatman Nò a li menm li te inonde, se sa ki koz ke te gen 4 sant de vòt yo te deplase, yonn onivo Limonad, Bodmè Limonad, e te gen egalman onivo Blue Hills e Laswis pou komin Plèn di Nò, ebyen yo te deplase 4 sant de vòt sila yo. E malgre sa, popilasyon menm yo te deplase pou ke yo t al vote, lapli ki t ap tonbe de tanzantan nan dezyèm vil peyi a, moun yo t avèk pat sou yo e parapli sou tèt yo pou kote yo menm yo te kanpe nan liy. Se jis nan aprèmidi nèt, solèy la li menm li te fon ti parèt je l. Ebyen, men sa pa anpeche ke vòt la li menm li te dewoule nòmalman, pa t gen pwoblèm ki te anrejistre, apa kèk machann dezagreman de tanzantan ki t ap antre nan sant de vòt, tankou onivo lise nasyonal Philippe Guerrier, e gen moun ki te antre pou te kapab fè bri, plizyè lòt kote yo te tante pou wè si yo te kapab kreye twoub onivo jounen vòt la. Men lapolis ki te trè prezan, yo pa t kapab fè sa. Lapolis li menm, fòk nou di, li te gen yon gwo dispozitif de sekirite ki te etabli onivo tout depatman Nò a pou te kapab asire sekirite elektè yo ki te dwe al ranpli devwa sivik yo kòmsadwa. E ou konnen eleksyon sila li menm li gen anpil enpòtans pou depatman Nò a, paske gen 3 senatè, se pou 3 senatè, paske gen 2 senatè pou nan rès eleksyon 2015 yo, pou ansanm avèk tyè sena sila, e egalman gen 6 lòt sikonskripsyon ki poko reprezante o nivo 50èm lejislati a, ki vle di eleksyon sila yo te gen anpil, anpil enpòtans pou depatman Nò a. E te gen konseyè egalman Marie Hérold Michel, se li menm ki te vin kowòdone òganizasyon eleksyon, reyalizasyon eleksyon sila yo, si ou vle, o nivo depatman Nò a. Aprè vòt la, yo felisite tèt yo, yo felisite pèp ayisyen an egalman, e pou lefèt ke eleksyon sila li menm li byen pase o nivo depatman Nò a, e yo felisite lapolis egalman pou dispozisyon ke yo menm yo te pran. Pou direktè depatmantal Nò polis la, Frantz Georges, li menm li felisite tèt li egalman, li fè konnen gen 9 arestasyon yo menm yo fè, gen 2 zam yo sezi, e l pwomèt pou ke yo kapab kontinye rès pwosesis elektoral la, asavwa akonpanye bèk yo pou ke yo kapab transpòte pwosè vèbo yo. An kou Guerrier, se konsa sitiyasyon li menm li ye nan vil Kap Ayisyen. O nivo senatoryal pou rès eleksyon 2015 yo, done yo, daprè sa nou menm yo gen, yo pa chanje. Pou premye eleksyon an, yo pa chanje. E pou tyè sena a, genyen 3 lòt ki ap mennen la. E antouka, se konsa, kòm ou konnen, nou pa kapab bay rezilta. Ok, byen, se sa. Mèsi bokou, mèsi bokou. E donk, bòn jounen, bòn semèn. Oditè sa pa ka twonpe nou. Se yon ansyen komisè gouvènman li ye, ou konprann, nan Nòdwès la. Li senatè tou, wi. Nou pa bezwen nan site non. Senatè, li di nèg li wè ki bay gwo klaksòn. Oh, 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 zanmi an ka desann anba, wi. Nèg li wè k ap sonnen fò, men mèt la. Oh, oh, men Kedlè, wi. Kedlè ka sonnen fò, wi. Nan Nòdwès. Kedlè ka sonnen fò nan Nòdwès. Epi, senatè Onondieu salye Gédéon. Li di li te toujou di Gédéon se yon teknisyen. E Gédéon, Michel-Ange, li fè prèv li se yon bon teknisyen. Yon gwo kout chapo ou jwenn wi la, DG PNH la, nan men yon senatè de la Repiblik. Wè sa, nou pa ka pa di l. Epi yo di ke, ou konnen, nou gon ti bagay y ap ban nou, fò nou pataje l. Yo di nan Lwès la ka gon gwo sipriz. Nan Lwès la ka gon gwo sipriz. Se ta Fednel. Yo di wè nan Lwès la, pou senatè, wi. Anpil gwo kout chapo al jwenn lapolis nasyonal, responsab yo, direktè jeneral lapolis la, Michel-Ange Gédéon, tout gran kò lan, tout polisye ki te mobilize seryezman yè, malgre te gen ti gwondman bò kote yo, ti plenyen, piske yo te bezwen jwenn ki kote pou yo vote, te gen ti difikilte, men prezidan konsèy elektoral pwovizwa lan, Léopold Bélanger, nan mitan jounen an, te bay garanti polisye yo ap vote kòrèkteman, piske yo te an deplasman sou tout etandi tèritwa. pouvwa. Enben, gwo kout chapo pou popilasyon ayisyèn nan ki li menm pran angajman l pou di l ap pran desten l an men yè pou kapab al pran chimen vòt. Enben, gen aplodisman ki sòti nan G50. G50 pase nan jounal tout peyi an maten an. Pierre Rodelaire, Joseph Mercilus pou voye yon gwo kout chapo bay lapolis nasyonal, sitwayen ayisyen, e mande moun ki ta gen vye lentansyon dèyè tèt yo pou bay peyi a yon chans pou l pran ray pwogrè ak devlopman, paske apre plis pase 200 zan nou fin pran yon endepandans pou n nan eta sa a, tout gwo souvni nou se dan lepase n pwize yo e yo pa menm egziste ankò. Jounen jodi a fòk tout Ayisyen ta gen sa yo rele yon ògèy patriyotik kolektif pou n vanse peyi a vè lavan, deklarasyon Pierre Rodelaire. Pierre Rodelaire ki t ap swiv jounen vòt la. Pierre Rodelaire, bonjou. Bonjour Guerrier, bonjour Bob, bonjour notre metteur en onde, bonjour le PDG de la radio, bonjour tout diaspora yo, bonjour pèp ayisyen an jeneral k ap koute nou un peu partout, bonjour tout manm G50, bonjour manm PKN. Ebyen s on plezi pou nou vin la a e maten an pou nou remèsye pèp ayisyen an pou gwo e manifestasyon sa, lè m di manifestasyon, e yo manifeste volonte yo pou yo soti nan kriz, se sa k fè yo pa, yo remake peyi an pa gen kòb pou n al nan 2 tou, enben yo Bob Guerrier yo manifeste malgre sitiyasyon e moun yo ladann, ebyen yo leve, yo leve yè maten y al vote, ebyen yon kandida yo panse ke ki gen yon pwojè palpab, yon pwojè tanjib, yon pwojè ki ka mennen peyi a vè yon lòt kwasans ekonomik, vè yon lòt devlopman ekonomik, ki pa lòt se Jovenel Moïse, ebyen. Ebyen, y al vote. Ou santi sa? Wi, bon, e Bob, e tout, bon, se pa mwen menm k ap, e pa G50 k ap di l. Se tout peyi a, e nou ka nan tout rakwen, nan, e sa k fè G50 tou, e wè, e kote pèp la ye, se la l ye li menm, pa rapò a vizyon nou, e nou di ke, ebyen, nou apiye Jovenel Moïse, nèg bannann nan, ki gen yon plan, ki gen yon vizyon, yon jèn gason, ki gen detèminasyon, ki pa t nan politik, ebyen, ki fè prèv li, ebyen, jounen jodi a, pèp la apiye l, pèp la di l pa gen 2 tou, ebyen, fò ke li voye misye al reprezante l nan palè nasyonal. Nou pwofite okazyon pou n salye polis nasyonal la ki fè yon gwo, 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 gwo travay. Bob, nou ta parèt un petit peu enkonsyan e ensanse si nou pa ta salye travay e lapolis lan. A wi, a wi, a wi, sa se a felisite. Sa montre ke lè gen volonte avèk angajman k pran, gen anpil bagay ke nou kapab fè. Se sa. E Bob, nou mande, tanpri chèf de lapolis la, travay sa k fèt la, nou pa bezwen sèlman, Guerrier. Pou jounen, nou pa sèlman bezwen l pou jounen vòt la. Non, nou pa bezwen l sèlman pou jounen vòt la, nou bezwen l 24 sou 24. Paske gen anpil envestisè k ta dwe rantre nan peyi a paske pa gen stabilite politik, ebyen jenn fanm, jenn gason, e malere ki vle travay, ki anvi travay, ki gen enèji pou travay, ki gen konpetans pou yo travay, envestisè ta dwe vin envesti, men akoz enstabilite, ebyen, peyi yo pa vle rantre. Dyaspora k t ap vin mete kòb nan asyèt ekonomi peyi a, yo pa ka antre paske pa gen stabilite. E, donk, nou ta mande polis nasyonal la, tanpri, travay sa nou pa bezwen l. Bon travay, good job ankò, nou pa bezwen l sèlman pou jounen elektoral la, men nou bezwen l pou tout tan, pou ke touris, dyaspora ka rantre, envestisè ka rantre. E KEP a tou, malgre ensètitid, malgre nou pa ka ba l, nou ba l, nou fè l yon kredi, paske nou tout moun te konnen kòman pozisyon G50 fas a eleksyon sa a, e sitou mesye Privert. Tout moun konnen pozisyon G50. Nou fè yon ti kredi jiskaprezan, paske nou te wè te genyen yon bon dispozitif e yon trè bon dispozitif ki te met sou plas pou eleksyon an te òganize apati de sa nou te wè ki te fèt la. Dakò. Ou konnen nou chaje seryezman, e donk se menm konsta ou fè, Mercilus? E n ap salye w Bob, e n ap salye w Guerrier, n ap salye metè an onn nou, e n ap salye lapolis nasyonal pou bon travay ke l fè nan peyi a, paske Bob, e nan jou swa yo, nou menm, pandan nou fè 10 depatman a ekip nou, ke pa gon kote ke n pa wè lapolis. lapolis prezan. E gon kote Kafou, pandan n rive nan komin Kafou, n ap tounen. E te gon bakòp dèyè nou an, nou pa t menm wè sa menm. Pandan nèg yo wè n vire, men se misye Brio. Epi yo di, mesye, kisa nou gen? Se yon pwoblèm nou gen? Nou di non. Sa moutre nou ke nou menm nou an sekirite. E tou, n ap felisite tout manm G50 yo, pati politik sitwayen, PKN, Pati Pèp la, e tout lòt manm G50 yo, Konkòd Nasyonal Rekonstwi Ayiti, e tout manm G50 yo ki te mete machin yo a la dispozisyon votan, moun ki pral vote yo, motosiklèt yo a la dispozisyon moun ki pral vote yo. E n ap felisite tou tout alye Jovenel Moïse, PHTK, e pou batay ke nou fè konsosyòm, paske nou te gonfle venn nou, nou pa menm fin bay kout kle a, menm yon ti demi kout kle, epi pèp la gentan di, men ki kote ke l gad, paske a tout, gen anpil moun nan dyaspora ki pa jwenn posiblite pou vote Bob, e se youn nan kritik ke nou fè o nivo de G50, fò yo bay dyaspora yo chans, paske se Ayisyen ke yo ye, pou yo kapab vote menm jan avèk popilasyon an. E tou Bob, n ap felisite PDG radyo a, Patrick Monsignac, pou gran boulva mondyal sa ke l bay la, pou kapab vin entèveni sou ansanm de pwoblèm k ap travèse popilasyon an. Kesyon mache a ki boule a, e n ap mande lapolis nasyonal, e Donton Léger, e m konnen senatè Jean Renel Senatus, antanke senatè de la Repiblik, ke gen anpil moun ki te vote w, yo felisite w, paske w fè yon bon travay, mennen dè ankèt pou moun sa yo ki t ap fè dè deklarasyon, ki te di ke yo pral boule, yo pral dechouke, e tandiske nan sitiyasyon pèp la ye la, li pa ka nan yon sitiyasyon kote moun pral ni kraze ni brize, paske nou pa menm genyen menm Bob, e n ap mande ke ti sa ke nou genyen an nou konstwi pou nou mete sou yo, e CPA n ap di nou, manm KEP yo, pran responsablite nou an men, paske pèp la gentan konnen Jovenel Moïse nèg bannann nan, nan demi kout kle, li gentan pase nan premye tou. Mèsi. Pawòl G50, Pierre Audelaire avèk Joseph E pou m tèmine, nou mande tout alye G50 yo, tout manm G50 e alye òganizasyon, tout moun, n ap tann yo maten an, plas Kanapevè, akote de 9 è pou n al kriye viktwa nou. Non, non, lapolis ap arete nou. Fò n pran prekosyon paske l ap konsèy elektoral pwovizwa, an kontravansyon avèk lwa elektoral la. Ann tann konsèy elektoral pwovizwa, li bay rezilta. Pa gen pèsonn ki gen dwa kriye viktwa paske pa gen. Men, byen ke bon Guerrier, popilasyon gentan konnen e vòt pa l la, l p ap gaspiye. Gen moun ki mache a pye, Guerrier, gen moun ki mache a pye, Bob, k al vote. E gen moun w ap gade nan depatman Grandans, nan Sid, yo konsyan moun ki t avè yo nan tribilasyon, anba lapli, gen de moun ki sòti k al vote, ki met parapli sou tèt yo pou al vote nèg bannann nan, ki se Jovenel Moïse. Ah bon, se Jean-Marie Gabriel te la, l ta di, mesye, some water in your wine. Dakò, mesye. Mèsi, mèsi Bob, mèsi Guerrier, mèsi le PDG de la radio, encore une fois, notre metteur en onde. Merci, bonne journée. Ok. N ap kontinye, Guerrier, avèk edisyon espesyal sa maten an, pou nou kapab pale de jounen an, e koulye la, ki kote nou prale? Wi, n ap pral gade Òf de Sos ki li menm te genyen de deklarasyon e kolaboratè nou yo ki te vire prèske nan tout kapital lan, yo menm tou, yè, pou ke nou kapab fè yon rezime ak yo, men byen avan, ban n gade si n ale nan depatman Sidès avèk Elie Lorveus, pou konnen kouman sa te pase. N ap eseye fè sa rapidman. Caraïbes FM, bon, pou kesyon dosye mache Petyonvil. Petyonvil lan, donk nou eseye rele an ven majistra Sen-Wòk, ke nou te pale avèk li yè swa sou radyo an, men maten an la, nou pa rive jwenn li nan telefòn. Pou omwen nou ta gon ide de bilan dega yo nan kad ensandi sa ki pase yè swa. Malerezman. Malerezman, paske se ti machann yo ki peye sa, ankò yon fwa, kòm nou menm nou pa kapab di èske se yon ensandi kriminèl oubyen èske se yon lòt pwoblèm ki lakòz, wi, èske se aksidan, nou pa plase pou sa. Men kanmenm, defisi an, se ke genyen anpil ti machann ki yo menm te genyen depo oubyen machandiz yo nan espas sa ki boule pandan dife sa. Nou rive jwenn Elie Lorveus, ke n ap pral eseye, Grégory vin ede nou, n ap pral eseye pèmèt li ba nou kouman sa te pase. Nan Jakmèl. Jakmèl, e poukwa pa rès depatman. Elie Lorveus, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Bob, bonjou oditris ak oditè Radio Télé Caraïbes yo. E efektivman, nou nan Jakmèl, depatman Sidès. E nou deja fè bon ti vire nan vil la, patikilyèman nan nivo nou ta kapab rive. Se yon vil ki leve trè kalm, yon vil ki leve tout aktivite nou kapab di nan domèn sikilasyon yo ap reyalize, sof sa gen rapò avèk lekòl, piske konsiy ansanm lekòl yo, sè ke yo te deja mete timoun yo nan yon sitiyasyon pou te di gen posiblite pa t gen lekòl, malgre ministè ledikasyon nasyonal pa di pa genyen, men gen posiblite pou pa gen lekòl, paske nan lè sa, ta dwe deja genyen tout timoun k ap pran chimen pou ale lekòl, swivan orè yo, gen lekòl ki fonksyone, ki kòmanse a 7 è. Men malerezman, gen posiblite pou pa gen lekòl. Men apa sa, vil Jakmèl leve trè byen e tout moun pasi pala yo ap fè aktivite yo. Alò pou sa gen rapò avèk jounen elektoral la yè dimanch 20 novanm 2016 la, patikilyèman nou konnen depatman Sidès li te genyen 125 sant de vòt avèk 4 anèks. Nou te deja bay esplikasyon, anèks la se de sant de vòt ki yo menm te manke kapasite pou akeyi yon sant de vòt, enben, alò biwo elektoral depatmantal la te mete 4 anèks. Men pou sa gen rapò avèk biwo, te genyen 672 biwo de vòt pou depatman Sidès la e te genyen egalman 334 466 elektè ki te genyen kòm pwojeksyon ki ta dwe pran chimen vòt pou al ranpli devwa sivik yo. Men, fòk nou di pa rapò a yon bilan konseye ki afekte nan depatman an, se doktè Frinel Joseph li bay, li di se yon jounen ki totalman reyisi, apa 2 arrestasyon ki fèt, 2 arrestasyon sa yo se pou li menm li kalifye kòm arestasyon leje, kote se yon moun ki t ap tante rantre nan sant de vòt, li te gen yon fizibal, enben lapolis te mete men sou li e gen yon lòt, li pa t tèlman bay rezon an, men ki nan nivo Marigo, yo te arete 2 arestasyon sa yo, men ki totalman arestasyon leje. Gen komisè gouvèneman an, mèt Moray Françoise, li menm li di li te mache avèk 2 manda nan valiz li, sèlman li poko gen non moun, men li chache atravè tout jiridiksyon an, li pa janm ka rive jwenn yon moun pou l rive mete anba kòd pa rapò a yon jounen ki totalman reyisi, lapolis fè travay li e tout aktè yo fè travay yo. Se nan sans pou n di, selon bilan sa kote seksyon nou ka di oubyen ijans ki te tabli nan awodwòm Jakmèl la, kote lapolis, lajistis e konsèy elektoral la ki reprezante pa doktè Frinel e ansanm avèk manm biwo elektoral depatmantal yo, enben yo di tout bagay yo pase trè byen pou depatman Sidès la. Annatandan, se tann y ap tann UNOPS pou l kapab achemine materyèl sansib yo nan sant ijans lan ki nan ayewodwòm Jakmèl la pa rapò a jounen vòt la. Ann pèmèt ou tande yon ti kras nan deklarasyon doktè Frinel li te fè aprè jounen vòt la te vin apati de 4 è li te klotire, nan 4 è edmi li te bay konferans sila. Remèsye laprès dèske nou kapab la pou nou kapab bay pwennprès sa ankò yon lòt fwa pou nou kapab di kòman sitiyasyon an t ap dewoule nan Sidès. E kòm nou te konnen l toutalè a deja, sitiyasyon yo pa twò chanje konparativman a sa yo te ye. Toujou genyen 2 arestasyon jiskaprezan ki fèt avèk moun nou te konnen nan nivo Jakmèl ki te gen pwoblèm avèk fistibal la epi yon lòt moun ankò nan nivo Marigo. Donk se sa yo, moun sa yo an gadavi, n a gentan konn non yo un peu plus tard. Epi di kote de UNOPS, tout bagay oke, se tann sèlman y ap tann, depouyman an kòmanse deja. Dayè tout sant de vòt yo, biwo de vòt yo gentan fèmen, depouyman an kòmanse. UNOPS sur place, l ap tann pou l kapab fè rekiperasyon yo, osi byen ke y ap sipòte pa minustah e tout militè yo e lapolis espesyalman k ap kapab fè tout sa yo deja. Nan nivo tout mèri yo, men delege la ansanm avèk nou tout bagay oke osi, kote kèk ti zòn ki te gen ti pwoblèm, ti lapli ki te ka anpeche moun yo sòti, men malgre sa, gen moun ki sòti pou yo kapab vin vote. Men nou pa gen kèk ti pwoblèm tou ke n te relve, ou konprann, kèk moun ki te vle vote pou yon lòt, ou konprann, donk nou eseye gade kòman nivo sa yo te ye, men fò n byen di tou, genyen moun k ap manipile moun e k ap eseye pran moun tou pou ta eseye fè yo al vote nan kèk sant de vòt, m pa konnen, petèt san kat oubyen nan fason yo abiye a, e youn nan moun. Vwala, vwala, ou sot tande kòman, jisteman, se doktè Frinel Joseph, li menm ki t ap pote presizyon apati de 4 è edmi, lè biwo vòt yo te rive fèmen. Men li di tou senpleman, gen posiblite pou INOPS li menm te kapab achemine tout dokiman sansib yo. E pwobableman gen posiblite sant de vòt ki nan vil la, kote yo deja achemine nan sant ijans lan. Men nou poko rankontre yo pou n konnen kisa ki fèt. M panse ke nan okou jounen an, ap gen yon pwennprès kote laprès nan depatman ap gen posiblite pou kapab konnen dènye enfòmasyon ki genyen pou depatman Sidès la. Men an gwo, tout bagay pase trè byen, san vyolans, selon tout otorite, swa sou plan elektoral, sekirite pou lapolis avèk lajistis. Se konsa sa pase nan depatman Sidès. Dakò. Mèsi, Eli Loveus. Depi nan Sidès, se te avèk Eli Loveus ki t ap enfòme nou de jounen elektoral 20 novanm 2016 la. Kote nou ap mete pwojektè nou? Si n ale nan Tigwav avèk Anel Joseph, ke n ap pral eseye rele, non, sa se yon lòt nimewo ban mwen la. Wi, n ap pral gade si n a jwenn Anel Joseph depi Tigwav pou yon ide de jounen elektoral lan yè, donk kote pèp ayisyen an te desann pou al chwazi dirijan yo, prezidan, depite ak senatè de la Repiblik nan divès kwen andedan peyi an. Nou genlè pa rive jwenn, vwala, nou pa rive jwenn Anel Joseph depi Tigwav. Frantz Augustin, ou di mwens tout sa yo ki konekte la, eseye rele nou rapidman. Nimewo 2 KEP a, li te fè yon zoom tou sou 4 depatman nan Latibonit ki repite zòn wouj, don komin de Dune, kote eleksyon siplemantè t ap dewoule, ki fini san pwoblèm. Mèt Hercule, li pale de dispozitif de sekirite polis nasyonal lan. E n te pale avèk majistra komin de Dune, ki se Ernst Senfa, li menm ki te pale n de pwosesis lan ki dewoule trè byen san okenn ensidan, kontrèman a jan sa te ye nan eleksyon pase yo ki fè eleksyon konplemantè ap òganize nan Dedin. Donk, pou depatman Latibonit, donk, se yon bilan pozitif de dewoulman eleksyon yo, si n vle kwè nimewo 2 Konsèy Elektoral Pwovizwa, Mèt Carlos Hercule, n ap envite w koute yon ti bout nan deklarasyon l fè. An sa ki konsène jounen sa a, jodi a la, nou bat yon gwo bravo ankò pou la PNH, paske nou ka di se yon jounen kaziman san ensidan nan peyi. Sa ki rive yo, ce sont des pépins qu'on retrouve même dans les grandes familles. Nan sa ki konsène pwosesis la nan li menm, sou 227 sant de vòt ke nou genyen, tout fonksyonèl. Pa gen youn nan 227 sant de vòt nou yo ki pa t fonksyonèl. Sa vle di kisa? Kote ki pi inaksesib yo, kote ke se a do dàn pou yo ale, yo tout fonksyonèl. Menm lè te gen rivyè ki te an kri avan sa, ki fè nou konnen yo pa t ap arive fèt, y arive fèt. Gen yon to jiskaprezan, nou di nou p ap egzajere, nou di an mwayèn, nou nan yon to k ap avwazine antre 50 a 60 pousan, suivan rapò preliminè ke nou jwenn. Donk, mes chers amis, mwen kwè ke dan Lartibonit, jiskaprezan, nou kapab di nou ranpòte premyè manch lan, li rete pou nou kontinye swiv e vrèman priye a ce que rès pwosedi la li menm li abouti san è, paske nasyon an li bezwen yon moman de repi pou l kapab angaje de fason résolue et définitivement sur la voie du progrès, sur la voie de la démocratie, parce que dans un avenir proche, Ayiti pral genyen des autorités légitimes k ap sòti nan eleksyon ki kòmanse fèt jodi a la, paske rezilta ke CEP sa pral bay la, li pral vrèman lekspresyon de sa moun yo t al fè nan urn nan jodi a la. Vwala, nou t ap koute nimewo 2 Konsèy Elektoral Pwovizwa Mèt Carlos Hercule, li afekte nan depatman Latibonit pou pwosesis elektoral lan. Li pale de yon leson demokratik jounen yè lan. Men fò n di tou, yè nan moman ta pral genyen dewoulman depouyman yo, te gen yon blakawout sou tout vil la. Donk yon blakawout ki ta vrèman sispèk. Anpil moun denonse e poze kesyon pouki òdinèman pa t souvan gen blakawout sa, ebyen yè nan moman te gen depouyman, donk vil la te plonje nan yon blakawout, sa sisite anpil kesyònman. Donk pou moman n ap pale w la, gen anpil kote ki pou gen kouran, men gen kote tou toujou gen blackout la. Donk, li te yon fè a sinyale pou n te ka pwouve w kòman moun yo menm yo te, non sèlman yo pa t twò patisipe nan eleksyon, men tou yo, sa ki al patisipe yo menm y ap veye. Dakò. Men mèsi anpil Eric Julien. Wi, wi, Eric Julien, depi nan Gonayiv, Gonayiv la menm, nou pran Wo Latibonit, nou pran Ba Latibonit. Koulye la, nou konnen Okap t anba dlo, en. E fòk nou rive Okap, nou pral fè yon fason pou n rive Okap. Men konsènan kandida k ap voye teksto ban nou, di nou, yo pa tande nou pale de senatoryal yo menm, sanble yo pa klaksonnen fò. Donk, nou prepare nou ki ap pale de ki kandida k klaksonnen, ki kandida k pa klaksonnen. Se yon rapò ke nou t ap li de premye evalyasyon jounen elektoral la. AFP menm, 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 mete l deyò. Nan nou t ap fè lekti lan, AFP di nan rapò l lan, si pa gen kontraryete, jan bagay yo pase la, jan bri ap kouri a, jan klaksòn ap klaksonnen fò a la, nèg bannann nan menm, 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 misye gen yon klaksòn batiman pwisan. E donk, klaksòn sa a fè gwo bri. Epi dèyè do li, moun k ap klaksonnen dèyè li, anba yo genlè menm jan an, wi. Jan si n kwè rapò k nan men nou la, pa gen anyen k chanje nan bagay. Bagay yo genlè vire menm jan, sof Mòy ki genlè anvi pèdi bann. Donk, ou konnen nou pa ka rete strese toutan, zanmi oditè. E si ta gon moun la k sou wout pou, jan layi ap vire a, e ki ka pouse l fè on ti bak, se ta pitit gason Desalin nan. Donk, jan bagay la ye a, se Jovenel Moïse, nèg bannann nan, gwo klaksòn, epi Jude Célestin menm, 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 menm ap klaksone tou. Dèyè do li, epi madan Nasis, madan Nasis, epi se ta gon lòt klaksòn k ap vini, jan bagay la, sa yo kòmanse, sa nou kòmanse wè, se ta banm manman m, e pa manman m, e madan Nasis, li menm manman m pa t ladann, madan Nasis, e ben pou senatè yo, nou pa tande gwo bri non, e bon, men Francky di mwen, li tande Nazè pale la, Nazè pa di si l klaksone fò, bon wè, Francky, wè pandan w di sa la, ou fè m al rele yon oditè Okay, men lè Francky vin di m sa mal, mwen, sa vle di ou pa ka ret bon korespondan sèlman, ou konprann sa m di w la, fò w gen lòt antèn pa ou, m al rele yon oditè Okay, m di Okay la, kiyès ou tande klaksonnen fò nan kandida o Sena Okay yo, m pral wè, sa vle di pou m te ka bay Francky Exius benefis dout lan, li di m gwo bri l tande, bri klaksòn sa, l pa fouti pa Carlos Lebon. Carlos se kestè Sena a? Wi. Carlos Lebon, wi. Carlos Lebon k ap klaksonnen fò nan depatman Sid la. Men Francky di m li gen gwo klaksòn tou. Men Francky, pa fòt nou, se mwen m oblije rele 3 grenn moun. Pa kont nan zòn mwen rele a, sa ka rive, sa ka rive Guerrier. Zòn ou rele a, ou ka tande bri klaksòn sa pi fò. Epi gen lòt zòn, wi. Epi gen lòt kote, lòt la ap klaksonnen. Men yo di m Carlos Lebon ap klaksonnen fò nan depatman Sid la. Ann ale avèk Anel Joseph. Anel, bonjou, depi Tigwav. Bonjou Guerrier, bonjou tout oditè, oditris Radyo Karayib yo. Donk, nou byen kontan ansanm maten jisteman aprè jounen elektoral sa a, yon jounen nou kapab di ki reyisi a 80, 90 pousan nan komin Tigwav, poukwa pa menm 100 pousan. Donk, piske, donk, de fason inatandi, piske anpil moun te pretann kapab gen ensidan ki anrejistre, donk nou kapab di jounen elektoral la pa gen okenn ensidan majè ki anrejistre, piske, donk, nou kapab di sof nan maten te gen ti pwoblèm pa rapò avèk mandatè e kèk lòt elektè jisteman ki te gen difikilte, piske non yo pa t nan lis emajiman an pa rapò avèk kèk chanjman ki te fèt, ki te vin sisite kèk ti reyaksyon tou piti nan kèk sant de vòt, men lapolis te eseye metrize donk sitiyasyon an. Nou kapab di Tigwav, eleksyon an, li pase san okenn pwoblèm. Si n repete deklarasyon prezidan BEC la, Alette Bonhomme. Donk, nou kapab di Alette Bonhomme kwè se yon jounen ki reyisi e li te rantre an kontak avèk tout 12 seksyon kominal yo. Pa gen twò gwo pwoblèm. Donk, lapolis, BEC la te mobilize. Nou kapab di se yon jounen ki reyisi, donk gras avèk yon konkou estrateji polis nasyonal la, piske ou konnen gen kèk zòn, sitou a Petit Goâve, donk sant de vòt sa yo, yo toujou kraze, men lapolis te deplwaye estrateji posib, donk nan kontwòl yo te mete, pa t gen okenn posibilite, si toutfwa yon moun te gen entansyon fè zak sa yo, pou l te kapab chape poul li. Paske paramèt yo te trè kontwole pa polis nasyonal lan e chak sant de vòt non sèlman te gen polisye administratif, men te gen tou prezans swa ajan udmo oudimwens ajan cimo. Epi tou nou kapab di jounen aprè jounen nan aprè midi, prezidan BEC la li menm li te di li satisfè e piske. Pou ke nou kapab pataje ak oditè yo enfòmasyon ki gen rapò avèk rejyon ke nou afekte. Vwala, nou pa jwenn Anel Joseph. Bon, ann al gade si n a jwenn Frantz Augustin depi Senmak. Maten an, yon travay difisil ke n ap eseye fè la. Yon jounal vrèman espesyal maten an pou pèmèt oditè yo konnen kouman peyi a leve e kouman sa te pase yè, kote te dwe, ou dimwens te gen eleksyon atravè tout peyi a, eksepte 2 zòn sa yo ki gen bilten pa t rive ladan yo. Nou rejwenn Frantz Augustin depi Senmak. Frantz, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Bob. Jounen de vòt reyisi sou tout rejyon ba Latibonit e bilan pozitif daprè premye deklarasyon kèk otorite konsène nan pwosesis elektoral lan. Okazyon pou remèsye tout sektè ki yo estime donk ki rann jounen sa reyisi. Polis nasyonal lan ki te jwenn apui minustah 1, polis nasyonal lan ki te reponn ak tach li nan zafè sekirite malgre KEP an te vyole dwa de vòt yo. E remak lan te klè nan vizaj polisye yo ki pa rive ranpli devwa sivik yo e yo repwoche KEP an anpil de sa. Remèsiman rive jwenn obsèvatè nasyonal ak nasyonal yo, popilasyon an jeneral ki te pran chemen vòt pou yo te kapab tradui volonte angajman yo manifeste pou peyi an soti nan kriz politik lan. Si pa gen arestasyon nan Vèrèt, Grand Salin, Lachapèl, Desalin ak Dedin, sa eksplike tout bagay pase byen e machann dezagreman yo te al respire lwen sant de vòt yo nan okazyon eleksyon 20 novanm lan, kontrèman ak Senmak, kote lapolis pwosede ak 2 arestasyon. Se 2 moun ki t ap twouble pwosesis elektoral lan. Yo t ap mache avèk kat nan men yo epi avèk sa yo rele donk megafòn an siy de kanpay. Nan Peti Rivyè de Latibonit, lapolis pwosede ak 8 arestasyon anviwon. Ladan yo gen moun ki t ap twouble pwosesis de vòt lan ak chofè machin ki t ap sikile san papye legal e 6 machin konfiske. To de patisipasyon, donk nou kapab di li pi elve nan komin Senmak pa rapò a 6 lòt komin o nivo ba Latibonit lan, Guerrier. Dakò. Donk, ou menm, Augustin, ki t ap fè kouvèti elektoral sa pou nou nan Senmak, a konbyen ou menm ou kapab estime patisipasyon popilasyon an? Ban nou pousantaj patisipasyon l nan jounen vòt lan. Ya jan m di l lan, Bob, donk to de patisipasyon an, donk li pi elve, donk o nivo komin Senmak, donk pa rapò avèk 6 lòt komin nan ba Latibonit lan, donk nou kapab di donk li a 50, donk o nivo Senmak e lòt kote yo, donk li anviwon 35, 40 pousan, piske daprè sa nou konstate, donk ou te jwenn anpil kirye te mase donk devan sant de vòt yo, e kontrèman avèk moun ki t ap donk frekante sant de vòt yo pou y al ranpli devwa sivik sa, devwa sivik yo. E jan m ta ka di li, sa ki eksplike sa, donk gen moun donk ki vini pou yo vote, donk yo jwenn yo afiche donk nan sant, nan lis de vòt yo, men rive nan biwo de vòt, non yo pa afiche nan lis emarjman. Donk sa vin dekouraje donk moun yo, e anpil ladan yo te oblije donk retounen lakay yo oubyen rete mase, donk prezante kòm kirye devan sant de vòt yo. Donk, apa de ti lejète sa, popilasyon an te pran chè biwo vòt kòrèkteman, al vote san pyès entimidasyon epi rantre lakay yo. Se sa w konstate ou menm? Wi, san bri, san kont, donk popilasyon an te rantre, donk al vote. Sèlman, donk o nivo de la Chapelle, daprè enfòmasyon, vize li gen awondisman Senmak la, nou konnen ki konstitye Senmak avèk la Chapelle, donk vize lege, donk fè konnen ke gen yon tèt pa drèt, donk ki li menm, donk te, m ta kapab di, donk, franchi, donk yon sant de vòt, donk, e lè li rive, donk nan sant de vòt lan, donk li te rale kat chapit li blese yon elektè gravman grav, e sa pase, donk, o nivo komin La Chapelle, daprè enfòmasyon, donk vis delege awondisman Senmak lan te ba nou. Donk li te twonpe vijilan tèt pa drèt sa a, donk te twonpe vijilans lapolis ki te prezan e l rantre nan sant de vòt lan. Donk misye te blese ak katchapika, donk yon elektè ki te an liy pou te al vote, e misye te blese donk gravman grav, e lapolis pa t pran tan donk pou pwosede donk avèk arestasyon. Donk sou plan sekirite, lapolis te trè prezan nan ba Latibonit lan. Wi, efektivman, donk lapolis te trè prezan, fò n di yo te jwenn bakòp plizyè, m ta kapab di donk lòt antite donk nan PNH lan, o nivo Senmak te genyen CIMO, o nivo Petite Rivière de l'Artibonite, donk te genyen BIM, donk fò n di o nivo ba Latibonit, donk Senmak, Vèrèt, Dedin, Petite Rivière de l'Artibonite, donk te plase donk kòm zòn wouj. Donk se 4 sikonskripsyon kote eleksyon yo, sitou pou depite yo pa t janm fèt. Donk 4 sikonskripsyon sa yo te gen eleksyon dezyèm tou pou depite ladan yo, mizapa donk de eleksyon prezidansyèl ansanm avèk senatè pou renouvle tyè Sena. Mèsi bokou Augustin Frantz. Dakò Bob se Guerrier. Vwala, nou ap toujou rete nan Latibonit, soti, sa se Wo Latibonit, se sa? Non, se Ba Latibonit. Ba Latibonit, nou prale nan Wo Latibonit koulye la avèk Eric Julien. Eric, bonjou. Bonjou Guerrier, bonjou Bob, bonjou tout oditè, oditris Radio Caraïbes. Nou k ap di w dewoulman pwosesis elektoral lan pou jounen dimanch 20 novanm lan jiska fè m swivi. Depatman Latibonit, notamman vil Gonayiv, tout bagay detèmine san twò gran ensidan, malgre sètèn iregilarite ki te konstate nan divès sant de vòt, kote sa te afekte yon ti kras pwosesis lan. Lè n di sa, nou te konstate majorite biwo ki te anpite de youn oubyen de manm, absans sèten manm biwo de vòt nan biwo yo, sa te vin kreye yon ti panik kèlkepa nan debi jounen an, men ki ta pral regilarize pli ta. Du kote sekirite, sa se passe très bien, lapolis te mobilize e non plis to de patisipasyon elektè yo ki pa t twò elve pa rapò a eleksyon nou konnen ki konn fèt yo, sa pa t bay twòp opòtinite pou te gen echofoure jiska menm ta afekte pwosesis la. Te gen, si w vle, sèten elektè ki pa t vrèman gen chans pou yo te vote, rezon an te senp, se pa rapò a sant de vòt yo menm yo te konn souvan vote ki gen kèk ti chanjman ki fèt ladan, sa lakoz moun yo, yo menm yo pa t rive wè non yo e ke yo pa t rive vote. Sant de vòt yo, yo te fème a 4 è, jan sa prevwa nan lwa elektoral lan, e la menm pwosesis depouyman li menm li te kòmanse. Alòske pwosesis depouyman li te deja kòmanse, te gen vis prezidan Konsèy elektoral pwovizwa ki afekte nan depatman, Mèt Carlos Hercule, nan kad yon konferans bilan li bay laprès, li te 5 è nan aprèmidi dimanch lan pou l te non sèlman felisite elektè nan depatman li di ki fè prèv de matirite san vyolans ki ta ale vote, li felisite tou pèsonèl vakatè e kontraktyèl yo, selon li, ki abouti a reyisit jounen elektoral 20 novanm lan. Mèt Hercule, li evalye jounen an a 50 a 60 pousan to de patisipasyon elektè yo e li rete kwè ke y ap rive respekte echeyans 10 jou pou ke konsèy la li menm li pibliye rezilta yo. Nan menm bilan l bay lan, l te.